Ah. Talè, talè. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gad videyo sa. Jodi a mwen vini avè yon lòt ti videyo pou nou. Kote papa m, m kapab di sa se yon papa li ye pou mwen menm Mackenson. E se yon nèg k ap travay anpil nan kominote ayisyen an. Mwen kwè si l te gen 2 ayisyen, 3 ayisyen ki t ap fè travay misye ap fè a, so se te yon dezyèm Bondye. Mwen menm plase Mackenson se yon dezyèm Bondye an Ayiti k ap fè anpil ak pale de li. So mwen ta swete pou nou sipòte l, pataje videyo l pou mwen sou YouTube, sou Facebook, fè tout sa yo pou mwen silvouplè. Ok, videyo sa m ta swete pou nou gade l avè anpil pasyans. M gon vant fè mal. Ou se papa m. M gon vant fè mal, ou se papa m. M ap soufri. M pa fè w anyen ki mal. M pa t voye w al fè adiltè. M pa t voye w al kouche avèk manman m. Ou imilye m. Ou fè m pase mizè. Mwen homeless Ozetazini. N achte kay, nou mete m deyò. Nou mete m deyò, nou maltrete m. Nou konnen pa t gen Bondye? Papa m achte kay. Lè nou pral nan kay nou di kote m prale. M homeless Ozetazini. M al lakay yon sè advantis yo mete m deyò, yon sè katolik ki pran m. Bann malfektè. Nou konnen pa t gen Bondye? Mechan, bann malfektè. E se nou menm, menm Ayisyen ki mechan. Depi nou wè yon moun pa gen tit, li pa gen non, nou prè pou nou pa fè l pase mizè. Jis m antre Ozetazini, papa m di si l konnen l te kite m ann Ayiti pou m ta mouri nan zenglendo. M pa zenglendo gras a Dye. Leve nan figi nou, tout yon nasyon. E pou n fè m sa m ye m pa ye a? E pou n ka, e pou n kanpe m? Bann malfektè. Ke moun sa yo fè m pran kal. Tonton Edner ki gon vyann. Tonton Edner k ap travay avè m kounye a. Tonton Edner achte yon vyann. Li bay vyann nan, li bay kwit vyann nan. Lè l bay kwit vyann nan, Wadeton avèk James yo pase yo manje vyann nan. De frè m yo fin manje vyann nan. Konn sa yo fè? Yo fin manje vyann nan, y al lakay. Yo wè m, yo sòti y al sou tèren. Yo di yo y ap mande pou ou lakay la wi. Nèg yo fin manje vyann nan. Lè yo fin manje vyann nan, ou konn kisa nèg yo fè? Yo fè m ale. Lè m ale, Tonton Edner jwenn mwen. Tonton Edner kale m a yon bout baton li la. Tonton Edner k ap travay avè m kounye a la. A yon bout baton li la. Tonton Edner kale m. M ka montre w mak la kounye a la. M tou gen lafyèv. Pipi dyare pran m. E pa mwen ki te manje vyann nan. Edner ap travay avè m kounye a. Rele m bòs. Tonton Edner, m peye l. Bòs li rele m. M pa fòse l rele m bòs. M kontwole payroll li. Bann malfektè. Bann chòche, bann lougawou. E pou n konnen gen Bondye. E m konnen, sa ki dwòl nan sitiyasyon sa, se pa tout moun ki pase sa k ap gen chans pou pale l. Gen anpil moun ki soufri restavèk, yo pa gen opòtinite m. Gen anpil moun ki soufri restavèk, yo pa kapab, yo pa ka pale l. But si jounen jodi a mwen menm nan tout moun ki pase mizè Bondye ban m on vwa. Fò m di aba restavèk. Bann mechan. E pou n fè m sa m ye pa ye a. Lè n ap itilize kounye a, lè n ap pale de yon moun, e pou n di nou konn Mackenson Saint-Lô, e pou n di, e pou n pran m kòm referans. Pran m kòm referans. Mackenson Saint-Lô, ou konn Mackenson Saint-Lô, n ap pran m kòm referans. Pran m kòm referans. Bann malfektè, bann chòche. An pa gen Bondye? Pa gen Bondye? E vre? Oh m t ap mouri an Ayiti. Zenglo t ap touye m. Kidnapè t ap kidnape. E sa nou vle? M ap mouri lè pou m mouri. Fè moun pase mizè, konnen pa gen Bondye. Ou wè Dikris men. Vin moutre w Dikris. Vin moutre w kote Tonton Edner te kale m nan pou bagay vyann nan. Gade la pou wè. Gade si w pa wè yon mak la pou wè. Ou pa wè l la? Ah ok ok men men la la. Kote ou wè li? M wè l men li. Ou wè l ou pa wè ou pa wè l? Fon ti bagay li pou wè. Si w pa wè l al nan lòt la. Ou pa wè l gade la pou. Si w pa wè l gade la pou wè. Ah men li. Men li la. Wè li la? Fon ti fè l ba, fon ti ba pou moun yo ka wè l. Ou pa wè mak la? Yo wè l, yo wè l, men li. Ou wè mak sa wi. Ou wè mak sa? Mak sa se lè yo te manje vyann nan. Tonton Edner kale m avèk yon bout baton li la, yon gwo bout baton. Mesye. Men li. Donk ou wè l, ou wè l byen? Lavi se lavi. Kale m yon bout baton. Wi, men li. Mak la ret la, ou kapab bliye wi. Yeah. Moun ki pap dakò avèk temwayaj sa yo e malfektè, lougawou ki te vle pou moun toujou pase mizè. Pafwa lè moun di pase yo, gen moun ki gen pwoblèm. Pase m, m fyè de pase m. Pase se pase m ki fè m konnen kot Bondye ko sot ansanm avèk mwen. M pa ka chak jou m ap pale de pase m, de pase m, de pase m. But on lè konsa lè w kwaze yon jèn moun ki ap soufri sa w te soufri li, li fè w panse. Se pase m. Mwen menm okontrè m vle pou moun itilize m pase m kont mwen. M vle pou moun di se restavèk ou te ye. M vle pou moun di ou te konn manje chabon dife. M vle pou moun di. Epi gen moun ki pa konprann. Se yon terapi lè w pale sa moun fè w pase. Pa gen anyen mal pou m pale l. Pa pi gen yon moun fè m tankou m santi m mwen guilty paske m ap pale yon jistis moun fè m. Bon moun nan fè m mal li menm li alèz mwen menm m pa ka pale de sa mwen menm. M vle yon moun konnen ke m te konn manje po patat. Yo konn. But li bon pou mwen mwen menm. Pase a bon pou mwen. Pase m fè m konnen kote Bondye sot ansanm avè m. Pase a fè m konnen ki moun mwen ye. Pase m fè m konnen lè m vle tèt mwen wo pou m sonje kote Bondye pran m. Mwen menm pase m fè m byen lè m pale de pase m. Pa gen anyen ki mal pou pale de pase w. Toutotan ke lè w pale de pase w la, se yon fason pou l ka fè w sonje pou w rete, pou w rete enb, pou w bese tèt ou. Li bon. Paske gen moun ki pa vle pale de pase yo, se pou yo ka bliye. Li bon lè w pale de pase w pou w konnen kote sot Bondye sot ansanm avè w. Pou m konnen ke m pa ka trete moun nenpòt ki jan. Pou m konnen ke lè yon moun di m grangou pou m konn ki jan l santi l. Pou m konnen ke lè yon jèn moun ap pase restavèk, ap pase mizè pou m konnen. Pa gen anyen mal ki la pou m pa ka pale. Se yon terapi l ye pou mwen. M ka pale sa. M pa t mande pou moun te fè m pase mizè. Pa gen anyen mal ki la. Pa vin fè m santi m pa bon paske m ap pale de pase m. Okontrè, sa m ap pale a la ka fè moun pran kouraj. Gen anpil moun ki pa vle w pale de pase w paske yo menm tou yo te soufri restavèk. Ou pa ka geri si w pa konnen sa w te pase a. Fò w ka konnen sa w te pase a. Paske mwen menm m pa al nan terapi, mwen menm lè m pafwa m pale li libere tèt mwen. There's nothing wrong. Pa gen anyen ki mal la. E si w wè m ap pale de pase m, se jis pou di Bondye fidèl. Gade sa Makenson fè avèk Marc, gade sa Bondye fè avèk Markenson. Pa gen anyen ki mal. Sa fè m pa ka pale mizè yon moun te konn fè m pase. Sa yo te konn fè m ki mal. Kisa k mal nan sa? Si w gen pwoblèm dèske m ap pale de pase m nan, ou mèt konnen ke ou gen kèk bagay anba ou menm ou wont, mwen m pa wont de pase m. Bagay ki difisil wi menn. Ou pa gen pitit, epi ou vin an Ayiti, epi moun yo di yo depòte w, ou pa gen pitit. Pou tout yon fanmi, tout moun nèt gen pitit. Ou pral konn doulè pa gen pitit, se lè Ayisyen nan bab ou, lè fanmi nan bab ou yo fè. Lè w vini, yo tout ap pale, depi w antre nan chanm nan tout se te silans. Konnen ou pa konnen. Ou pa wè yon ras kabrit misye ye. M pa pral fè espre m fè pitit. Non, m pa pral fè vakabon m fè pitit. M ta gon pitit, yon aksidan pase m avèk yon moun gon pitit, de bwa ouvè m ap pran. E tande m tande moun gen pitit yo pa ka pale de li. Lè w gen pitit depi w okipe l pa gen anyen ki mal nan sa. Paske w ka toujou repanti w mande Bondye padon pou bagay ki pase. Tout motivasyon m se pase m. Pafwa m fè tout nwit pa dòmi. M tou, m gen yon defo m al dòmi nevè, dizè, depi dezè m leve, dezè a, m pral dòmi jiska katrè di maten, m leve a sizè. So tout inè, dezè m leve a jiska twazè, katrè m al dòmi ankò. Se panse m ap panse ti videyo, sa Bondye fè nan lavi m, jan Bondye leve m. Leve m nan Senlo a. Leve m nan Senlo a. Itilize m. Mackenson, nou wè, alò fò nou wè. M pa ka fè, m fè prèske, m fè prèske 6 jou la, m fè 6 live, 6 live, 7000, 7500, 7500, 8000, 8700, 8000. Sèl si m ta fèmen Fe, sèl si yo fèmen Facebook sèlman pou yo pa wè m. Gade yon temwayaj non. Gade yon temwayaj. Temwayaj. Viv nan peyi m. Respekte. Kèk moun renmen m, kèk moun rayi m, pi fò moun renmen m, men m respekte pa tout Ayisyen. Gen moun ki di m, gen moun ki di m pa renmen misye men m respekte misye. People respect me. Paske m travay di. Gade yon konsolasyon. Gade yon viktwa. Papa m konn ap dòmi m ap mande èske se vre? Èske Bondye itilize m vre? Èske se vre? Èske pa nan rèv m ye? Èske Bondye pase avè m vre? Pase pase a pa gen lajan non. Pase a se vi w reprezante yon bagay. Yon jou w pa la. Moun a respekte pitit mwen. Papa w, papa w se bon samariten? Oh papa w, oh papa w, oh pou sa papa w fè pou Ayiti? Oh prensès, oh prensès Senlo, oh pitit Mackenson? Ya. Papa w, papa w, oh mèt antre. Papa w entèl, non, men non, mèt pran sa, papa w. Eeh. Pa sezi. Travay m ap fè a l ap enfilte nan kominote ayisyèn nan. L ap enfilte. 60, anvan m kite tè sa, petèt ke 70 pousan Ayisyen ap apresye travay mwen an. M pa la ankò, kou m pa la ankò, bon, la 100 pousan. M ap yon ewo. Pafwa gen moun m konnen ki konn nan live. E tankou gen de seri de timoun yo molested, tankou yo te konn touche yo lè yo te piti. Depi w ap pale de bagay sa yo pa vle tande l. Paske yo menm yo te touche yo tou. Pafwa gen pafwa ou konn ap pale yon bagay gen moun ki pa vle tande, poukisa ou konnen pa vle tande l? Paske li menm tou li te soufri l tou. Lè m pale de sa l fè sonje sa l te pase a. Se pa fòt mwen. But m di Bondye mèsi, moun ta pa t abize m seksyèlman. Se, w imajine ki mizè pou yon timoun pase, pou w t ap grandi, m di grandi m grandi m ap fizye tout. Men langaj mwen. Grandi m grandi m ap fizye tout. M ap fizye ni bèlmè m, m ap fizye, m ap, m ap, m di m t ap tire wawa, m t ap tire toto, m t ap tire tout fanmi an nèt. Se te vizyon m. Grandi m grandi m achte yon zam m fizye tout. Mantalite pa m. Se sa m te gen nan tèt mwen. Mantalite m. Depi m grandi, mizè fè m pa, tout mizè fè m pase, depi m grandi m ap tiye tout. Se sa k te nan tèt mwen. Sa k te nan tèt mwen. M pa t gen pyès prèv pou m. M ap annik tann. M di m ap tann mwen grandi. Fizye tout. Sa k te nan tèt mwen. W ap imajine ki valè mizè w fè yon timoun pase pou l pa ka tann pou l grandi pou l fè w mal. E yo pa janm konnen sa. But, m pa fizye. M pa gen kè m fizye moun. Bondye chanje kè m. Men m ap kale nou. Fizye nou lòt fason. Kale konsyans nou. Depi nou ouvè Facebook nou. Just bloke m tout kote. Bat nou nan konsyans. Bann malfektè. Bann mechan. Moun ka sipòte nou e mechan parèy nou. E se moun, lougawou chòche k ap fè moun pase mizè. Moun nan pa fè w anyen. Timoun nan. Pafwa bèlmè m nan konn gade m nan je, gade figi w. Ou te vle manman w ki te vin ret nan plas sa. Gade figi w. E m pa fout yon kalòt. Just maltrete. Ti na jona. Ti na wè m. Sa w vo. Sa w itil. Djòl kochon. Yeah. Yeah. Kòm gen anpil malfektè parèy nou tou ki toujou sou Facebook tou. But, men se moun k ap fè moun pase mizè, pitit nou gen pou pase mizè. Depi nou pa repanti mizè nou fè moun pase, nou gen pou nou pase mizè tou. Depi nou pa repanti pou mizè nou fè moun pase. M konnen gen anpil chòche lougawou k ap gade la petèt ki panse ke yo get away. Ou p ap sove avèk sa w fè a. Paske nan lavi, ou wè sa w fè a, w ap peye l la. W ap pran l, pitit ou ap peye l la. So, ou konprann? I'm a man now. I take full responsibility for my action. M se yon gason kounya. Ou konprann? Moun pa ka maltrete m ankò, moun pa ka met pye sou kou m ankò, moun pa ka, ou konprann, maltrete m ankò, moun pa ka fè m dòmi mal ankò, moun pa ka, ou konprann, m pa gen kabann pipi ankò. M gen pitit kounya. M gen responsablite. Pafwa m konn gad Princess avèk Prince, m panse m nan rèv. Mwen ap just ap gade yo konsa, epi m ap just gade, m di waw. M pa ka kwè sa. But, m kwè, I guess se reyalite kounya. M se yon papa. Pou tout yon nasyon. Kale nou pa konsyans. Facebook kale nou pa konsyans. Paske mezi se moun wè k ap pataje, y ap lage yo nan pwofil nou. Konprann? Ou konnen kijan Ayisyen mechan? Ou konnen lè yon moun fè w pase mizè, papa w ka fè w pase mizè, fanmi w ka fè w pase mizè, epi lè w di moun yo fè w pase mizè, o monchè, moun nan e granmoun li ye. Granmoun, timoun pa konn gen rezon devan granmoun. Men tanperaman ayisyen. Papa w te mèt te pran w li touye w. Timoun pa konn gen rezon devan granmoun. So. Wi gen anpil lougawou anba live la. Pi fasil lè w wè moun nan fache lè w ap pale a. Moun gen moun ki lougawou. Anpil lougawou chòche. K ap fè moun pase mizè. Gen anpil moun k anba live la k ap fè moun pase mizè la. Yon moun ka desann lakay li, ou konprann, li di moun nan vi l ap maltrete l, li pa ba moun nan manje, e li met kle nan frijidè. Ou konprann? Gen moun sa yo k anba live la la. Ki gen moun lakay yo ki desann k ap fè moun nan pase mizè. Gen yo anba live la la. Ayisyen an te tou mechan plis Ayisyen an vin kontre avèk Bill ankò. Bill. Moun nan vin kontre ak Bill. Ayisyen an te tou mechan plis Bill Ozetazini. Bon moun sa se yon lougawou li ye. Li sot travay la. Pase bòn nwi NBS. Tout moun ki la pase bòn nwi. Nou pral jere sa nou gen pou nou jere. Respè pou nou. Demen si Dye vle. Move moman m soufri kay frè m nan, se paske l ap imilye m avè de timoun yo, m pa gen rele, m pa gen reponn. Souvan dèfwa m pa gen anyen nan men m, si l pa bay yon bagay pou m fè manje, m pa ka viv ansanm avè yo. Se sa m ka di kòm pi gwo imilyasyon. Sa t ede m la se paske lè m bat m soti nan lari a, lè zanmi an prete m monnen an, li prete m li, li di m si m ka ba li l pa 20 dola, m ba li l pa 30 dola l ap pran nan men m. Se jis pou m ka evite kèk bagay le maten lè m lakay la. Men bagay yo pa bon pou mwen ditou, pase m pa gen pèsòn, m pa gen ede. De timoun sa yo k nan men m nan, se mwen t manman, se mwen t papa. Menm sa k al lekòl la, lekòl li poko peye, m pa konn kisa pou m fè. Mwen jwenn posiblite a, ke m pale avè nou, nou eseye konprann mwen, nou eseye konprann mwen nan yon sans. Paske imilyasyon pa dous nan lavi sa. Lè m te kay frè a, lè bagay yo te bon, li te alèz avè m, men pou kounya, m pa gen ede. Bagay yo pa fasil pou mwen avè l la. Di m 5 pi move bagay frè a fè w. Premyeman, se lè pou m dòmi, li yon ti jan difisil pou mwen. Dezyèmman, se lè m ap viv avèk timoun yo, m pa gen posiblite nan men m. Se li menm ki pou bay nan kay la, lè pou m viv avèk timoun mwen yo. Twazyèmman, nou malalèz kote n ap viv la. Katriyèmman, lè pou nou viv avèk timoun yo, si m ta gen yon bagay pou m pataje, m pa ka pataje l paske posiblite a pa fasil pou mwen. Katriyèmman, m pa gen kote pou m dòmi. Bon, pou eta kote m ap dòmi an, m ta jis renmen ou ta al wè l, ou ta wè kote m ap dòmi ansanm avèk timoun yo, sa t ap fè m Men kote w ap dòmi an, si se nan chanm pa w la? Wi, nan chanm, yon sèl chanm li ye. Yon sèl chanm li ye. Nou 5, nou nenpòt 5 ap viv ladan l. Mwen menm avèk timoun mwen yo pa konte nan 5 la. Nou kouche atè a. Yo menm, yo kouche sou kabann pa. Sa vle di lè w te di w gen yon ti frè a, se li menm? Se li menm. Ou di w gen yon ti sè a? Wi, lòt la al travay. Lòt vrèman mèt. Mèt kay la al travay. Nou ka fè yon ti antre anndan? Nou ka rantre, an nou rantre. Nou ka rantre? Wi. Ok. Ok. Fon ti moutre nou ki kote, ki kote, ki kote ou dòmi. Ok, ou dòmi la. Sa se lè ou dòmi. Montre m bay ou ranje kabann ou yo. Sa se sa m ouvri atè. Se sa ou ouvri atè? Montre nou, montre nou kijan ou fè l. Ki moun ki dòmi sou kabann sa? Sa se de ti frè m nan. De ti frè w nan? Wi, ti sè m nan dòmi sou sa. Ti sè w la dòmi sou sa. Ok. Nou mande yon moun mete cash app avèk Zelle pou nou. Moun ki konn fè sa, tanpri, fè l pou nou. Pa kite nou tann anpil. 954 3 954 329 58 69. Men ni, e men jan moun yo ap viv la NBS. M te gentan santi dam nan p ap bay manti. Wè, imajine dam sa k ap soufri konsa NBS. Gade pou wè. Kot Dikris? Degaje w. Ya, mwen menm tou se dous sa ke m fè. Se li ke m fè, men mwen m pa gen timoun sou bwa m, men li menm li pi mal pase m. Mwen m lè ke m fè l, m peye lekòl mwen avè l. M sòti maten, mwen antre avèk 11 è, m al lekòl a midi. Lè m vini, m konn ap dòmi a minwi, li menm tou li konn ap dòmi avèk 2 zè di maten. Paske li di fò l tann, fò l tann nou vini pou l ouvè kabann li. Wi, fòk li tann frè m nan antre avan avèk moto a, epi li menm. Gon moto anndan la tou? Wi, frè m nan konn mete moto a pa anndan nèt. Waw. Epi li menm pou l kouche atè a. Sa vle di sa se pwouve ke li p ap.